Hi YouTube, se Rosedol ki tounen ankò yon fwa lakay nou avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a se yon legim ayisyen ke mwen pral fè. Mwen jije bon pou mwen rekòde l pou m ka moutre nou kijan mwen menm mwen fè l nan kwizin pa m, ok? Avan m ale pi lwen a videyo a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne, ki kòmante e ki share dènye videyo m te lage dènyèman. Jan nou ka wè la, mwen te gentan netwaye vyann nan deja. Se yon vyann, vyann mwen gen nan chodyè a la, mwen gen kou tèki avèk kou bèf m mete ansanm ke mwen pral fè legim nan. Kounya la se epis m ap mete ladan li. Mwen te, jan mwen di nou, m te gentan lave l avèk sèl, sitwon, vinèg. Kounya m ap mete epis ladan l. Tout epis nou konn wè m abitye itilize nan kwizin mwen, se yo m met ladan l avèk epis blende ke mwen menm mwen fè. Mwen mete ladan li. Ok. Avan m ale pi lwen, m ap di nou mèsi ankò yon fwa avèk videyo yo ke nou gade, nou kòmante e nou share. E m toujou di moun ki poko fè sa, kisa n ap ret tann? Kisa n ap ret tann? Abòne a chanèl la. Ok, nou p ap regrèt jan m toujou di nou. La, se yon ti pat tomat m ap mete nan vyann nan pou li ka gen yon bèl ti koulè lè n mete l. Sa se yon ti ji sitwon pou n met ladan l. Fòk vyann nan gen asid. Yon grenn magi mwen ajoute. M pa mete anyen espesyal ladan l. Jan nou konnen nou fè manje nou, se konsa m fè yon bon ti legim ayisyen. Ya! M mete yon grenn magi ladan l epi m ap brase pou nou fè tout vyann nan pran ti pat tomat la. Ok mezanmi. Pandan n ap enjoy ti videyo a, pa bliye peze pous la, pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè sa. M toujou di moun ki genyen l an fransè yo, n ap wè l make s'abonner. Se li pou nou peze, epi pou nou peze bèl la, pou nou ka gen videyo vin sou telefòn nou. Lè nou peze bèl la, n ap wè l make tout. N ap peze tout la, sa vle di nenpòt lè m lage videyo a, l ap tou vini dirèkteman sou telefòn ou. Ok. Please, abòne a chanèl la. Ann nou rete swiv rès videyo a, mezanmi. Ya, kounya la mwen fin brase li, m fè pat tomat la pran tout kò l. Kounya m pral ajoute yon ti lwil ladan l dekwa lè l ap bouyi, lè l sou dife a pou li pa boule anba. Se pou sa mwen lage yon ti lwil ladan l, pou lwil la ka pwoteje li pa anba. Ok. Pandan n ap enjoy ti videyo a, pa bliye peze ti klòch la, pa bliye ban m yon pous, lage yon kòmantè, di kisa, kijan nou menm nou t ap fè l si se te nou. Ok. Mezanmi, pataje videyo yo. Kounya la, mwen mete li sou dife. M ap kite l fè yon ti bouyi, detan sa m pral kale vegetable yo. Ya, sa se sa yo m pral mete ladan. Sa se yon rès chou m te gen, si nou wè l konsa. M gen chou, kawòt, berejèn militan, avèk epina. Se yo mwen pral mete nan legim nan. Ok. Pa bliye abòne a chanèl la mezanmi. Pandan n ap enjoy ti tèt videyo a, pa bliye abòne. Pa bliye. Ok mezanmi. Kounya la m ap kale militon an la pou mwen al mete nan legim nan, nan chodyè a pou nou fè legim nan. Ann nou rete swiv tout rès videyo a. Ok mezanmi. Ok, nou te wè jan mwen te mete legim nan nan vyann nan bouyi, tout bagay. Kounye a la li pare, m pral retire yo nan, m pral retire vegetable yo nan vyann nan pou mwen ka pile li. E apre sa pou mwen ka fè vyann nan pran yon ti koulè tou piti, e apre pou m ka bak vegetable la ladan. Ok, kounye a la se retire m ap retire yo, nou wè yo kwit, tout bagay kraze. Kounye a m ap try pou m retire l avèk kiyè a, epi apre sa pou nou pile l. Bon, e pa pile, m pa gen manch pilon. M pral kraze li avèk yon ti bagay m konn fè mashed potato, se avè l m pral. Wè a tout, m te mete lwil anba chodyè a pou pa boule, li manke boule. A tout m mete yon ti dlo ladan l. Anba chodyè a fen. Ya, kounye a la se vyann nan la, m ap kite l pou yon ti koulè tou piti. M wè l te manke yon ti lwil, m pa t mete lwil oliv la non, m just mete yon ti lwil kokoye ladan li pou plis, pou m ka itilize mwens lwil doliv, mwen just mete lwil kokoye a pito, pou l ka ba l yon ti lwil la. La, se li menm. Se vegetable la la kounye a m pral kraze, yes. Se avèk sa mwen kraze li, paske m pa gen manch pilon jan m di nou an. Mwen kraze li avèk sa mwen konn kraze pòmdetè a. Ok, èske nou abòne? Padon, n ap gade a, èske nou abòne? Nou kòmante? Nou ban m yon pous? Ok, mèsi davans si nou fè sa. Ok, kontinye swiv videyo a mezanmi, jan nou wè la m ap kraze l, m ap kraze vegetable la. Ok, kounye a la m ap brase ti vyann nan k sou dife a la. Nou te wè tout epis m te mete nan vyann nan. Pou le moman la, m poko mete anyen, m poko ajoute anyen ladan. A epis nou te wè l te kwit la, se li k still ladan. M poko ajoute anyen, ajoute magi, m pako ajoute anyen. M just mete vegetable la ladan, m ap kite vegetable la byen rann dlo li gen ladan nan, epi pou l pran epis la ki nan vyann nan pou yo mikse kò yo ansanm. Apre sa, m a goute l, si l manke yon bagay, ok. Men si l pa manke, l ap rete konsa. Ya, m poko ajoute anyen ladan. Se kounye a la, m ap brase li pou m ka fè li pran koulè a. Epi, m gen yon ti kokoye m pral ajoute ladan. Ya. Se konsa. Jan nou renmen legim ayisyen, diri blan, sòs pwa. Sa se manje ayisyen renmen anpil. Yeah. E li gou vre. Ya, kounye a m ajoute yon ti kokoye ladan. M pral kite l la pou l kwit, bouyi, pou l fè tout sa l gen pou l fè yo. Epi pou l ban m gou l ap ban m nan. Ok. Yeah, mezanmi, pa bliye abòne a chanèl la. Ok? Kounye a la m ap brase li pou m fè legim nan pran fòm kò li, pran gou li a tout sòs la. Ti kokoye a m lage ladan nan. M mete yon piman wouj. Bon, tout piman m yo mi, e sa fè e wouj m mete. E m mete yon ti pèsi ladan. M lage yon ti piman dous ladan ki se pwavwon. M ajoute yon ti sik. An pasan, mwen menm, mwen renmen legim mwen avèk sik. Pou moun k ap gade la ka di, "Ah, ou mete sik nan legim." Wi, mwen mete l. E m byen kwè se pa sèl mwen ki manje legim a sik. M konnen gen lòt moun ki manje l avèk sik. Mwen menm, mwen renmen legim avèk sik, ok? Nou ka fè eksperyans lan, li vrèman bon. Yeah, se konsa sa pase nan kwizin pa m. Yes. Jan nou wè a la, legim nan prèske bon. Li prèske bon, m ap kite l sou dife a pou li redui, paske m pa renmen legim nan twò, twò, twò dlo. M ap kite l redui, yes. Nou wè jan li parèt la? Kounye a m ajoute kawòt la ladan li. Paske dlo a fin seche, m ajoute kawòt la ladan. Legim nan prèske fini. M ap di nou mèsi a nou tout moun ki pèdi tan nou pou nou gade ti videyo sa e ki pral kòmante e ki ap like e ki ap, si w poko abòne, w ap abòne avèk chanèl la. M ap di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Pa neglije abòne a chanèl la. Pa neglije like videyo yo chak lè m lage yo. Ok mezanmi, men rezilta final legim nan. Ok, men ni. Sa se rezilta final la. Legim nan pral manje a yon diri a pwa nwa. Yes, men ni. Thank you. Bye.